Yo, èske w te konnen w ka fè yon fanm ki pa mennaj ou ponktyèl nan veye mesaj ou menn? Ou pa t konnen? Ban m eksplike w. Yo, gen de fòm kalite mesaj ou ekri yon fanm, e sitou nan lè w konn ekri l la, depi l wè lè a rive, ou poko ekri l, patizan, m p ap ba w manti, telefòn li ap nan men l, l ap limen l tanzantan pou l wè si pa gon mesaj ou ki moute. Se poutèt sa menn, gon zanmi ki te mande m pou m fè yon videyo konsa. Men li te mande m pou m fè l yon mesaj bòn nwi. Enben m pote videyo sa jodi an. M vin moutre w meyè fason pou di yon fanm bòn nwi menn lè w fin pale avè l. E fason sa menn ap fè fanm nan adikte avè w, ou mèt believe baz. Si fanm nan te mennaj ou deja, l ap vin renmen w plis. E si fanm nan potko renmen avè w tou, ou mèt kwè nan mwen menn l ap chache renmen avè w. Paske l ap di si w pa ekri l konsa ankò, l ap santi l manke yon bann bagay. Ok mesye, sann pa fè twòp pale anpil, ann antre egzakteman nan videyo a. Nimewo 1, Di moun nan yon bagay konsa, Maten an m leve m byen etone, paske m pa t konnen non w te yon kantik pou m ta fè tout rès jounen ap fredone l nan lespri m. Men, malgre sa, m wè jounen an te twò kout paske fason w te ret nan may mwen an, sa se te sèl mwayen pou m te pase yon bon jounen. Lè m kwaze avè w, m ap fè w kado yon bèl ti bizou pou sa. Bonne nuit ma princesse, l'espoir de mon bonheur. Yo, mesye, m toujou di n sa, fanm renmen lè w mete l wo menn. Fanm renmen lè w mete l nan yon nivo menm li menm li konnen l pa sa, men ou fè l santi l sa. Yo, sa ap fè l santi l byen menn. Lè w fin di l yon grenn bagay konsa, l ap flate bòdè, paske w di l espwa bonè w menn. Yon moun ki espwa bonè w menn, sa reprezante yon pakèt bagay pou ou baz. Epi tou, non sèlman ou di l espwa bonè w, epi ou pwouve nan mitan mesaj la kòman menm non l reprezante yon bagay pou ou. Ou tèlman t ap reflechi avè l, ou tèlman t ap panse avè l, ou gade non l tankou yon kantik, paske sa fè tout jounen an nan lespri w. Ok, nimewo 2. Di moun nan yon bagay konsa, M santi m byen lè m ap ekri avè w. M poze tèt mwen kesyon kòman m ap ye menm lè m bò kote w. Men kè m di m, sèlman kwè nan fiti, paske ou se moun ke m te reve genyen depi lontan an. Jodi a, m ka di w bòn nwi a distans, men gen yon lè k ap rive, m ap fini pa kouche bò kote w avèk bèl ti bizou pou m ap di w, Bòn nwi mon ange, bizou, ke n fè menm rèv aswè a mon bébé. Yoo! Lè w fin di fanm nan yon bagay konsa, men l ap gen 2 reyaksyon. Premyeman, l ap twouve ke ou s on nèg ki gen anpil konfyans nan ou. E dezyèmman, l ap wè ou s on nèg ki anvi konn anpil de li. L ap wè ou s on nèg ki anvi rete bò kote l. Paske ou di l lè w ekri avè l ou santi w byen, men ou pa konn kòman w ap santi w lè w bò kote l. Sa vle di ke l ap wè ou s on nèg ki anvi bò kote l. E mesaj sa ka fè l di w tou men kiyès li ye, men kisa l renmen, men kisa l pa renmen. Pou bò kote l, men kisa pou fè. Si w bò kote l, men ki pwoblèm l ap ba ou e men ki pwoblèm tou li p ap ba ou. Yow, grenn mesaj sa menm ap ede w aprann konnen fanm nan, ok. Mesye, sa k pi difisil nan yon fanm se may li menn. Depi w gentan gen kontwòl may fanm nan, ou mèt kwè m tout bagay posib. W ap ka manipile l jan w vle, w ap ka fè sa w vle avèk fanm nan. Paske ou gentan konn may li. E pa gen moun ki pa gen feblès menn. Depi w konn feblès fanm nan menn e may li brother, ou fanm ou pou ou deja, ok. Se ou menm ki konnen ki kòman pou fè pou jere sa. Men jan m te di nou deja, m pral tounen kif kif. M pral bat pou m pote yon videyo pou nou chak jou. Byen ke m poko fin nòmal, men m kòmanse fè mye. Sèlman vwa a ki poko ka chanje. Ok ti mesye, jan m toujou di nou an, nenpòt dosye nou gen, lage l nan men m epi m ap ba nou videyo a sou 2 ti chèz. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl lan, n ap di w pa neglije abòne, pataje epi peze klòch notifikasyon an konsa mete l sou tout pou w ka resevwa tout sa n ap poste yo. Bay video a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l epi abòne pou plis video. Gang, gang. Pase gen Tina k ap pale ak Nadège, l ap eksplike l kòman li renmen krèy. Bagay la fè mal santi m domine, timoun 2000 sa yo non non yo pa vin jwe. Si beze fanm nan chache konn desti l, si se pa sa plon nan ap enposib. Tankou telenovelas bay seri m bay bon fim epi nego ap wè m sou tout sim. Kenbe bit la sou li m pa pou lapè. Egri yo wè m tout rete tèt atè. Sa fè lontan y ap frape m, y ap tcheke m, yo vle bouch mwen pou mwen poutan yo pako prè. Nivo m moute se sa ki ba w chalè. Pou zafè bif nego mwen toujou prè. M ap simen ak.